Pòtay pandan Radiana pral sòti nan dwàn nan. HSS se bèl bagay. Fanfa. Yo pa kite Radiana mache a pye menm. Yo pote l wi, yo pote l wi. Yo pote l anlè nèt wi. Ou konprann? Yo byen pote l. Pèp la gade, pèp la resi rive yon lè sa fè m sonje lè Jezi Kris t ap antre a Jerizalèm nan dimanch Ramo, kote pèp la t ap chante, Ozana, béni soit celui qui vient au nom d'Israël. Jodi a, Ariana retounen Ayiti pour la plus belle. N ap avanse. Lòske w parèt maten an nan Nan dwàn nan. Masak, nan dwàn ayisyen an, depi nan papòt la, majistra e Josy Tide, li te la wi, li te prezan wi. Hervé Martin, Josy Tide konnen Bab renmen l anpil. Se sa, se sa, n ap avanse, n ap avanse. Josy, yo tou lè twa konnen m renmen yo anpil e m sansib pou yo. Gen de fwa m santi m pa ka travay, men m al travay kanmenm pou m fè yo plezi. E ke jodi a, majistra t ale, li pwòpte rantre a, li fè bèl dekorasyon, e lapolis, mesye, gade yon komisè nou gen nan Wanament non. Un homme infatigable. Monsieur Ronald Eugène, le doyen, le commissaire de la police, le commissaire du gouvernement, Elisma Florvil, les juges, tout moun te la. Lapolis, udmo, bim, e ponpye, tout te la. Fè va e vyen, monte desann. Oh! Y ap eskòte Ariana k ap antre nan peyi Dayiti. Sa fè m sonje lòske le roi Henri Christophe t ale devan larèn Venezuela te di l, Allez remercier Dieu de ce que je vous laisse la vie et ne revenez plus ici. E pandan ke Ariana ap antre nan dwàn ayisyen, dwàn panyòl la ouvè baryè, dwàn ayisyen an ouvè baryè, yo ouvè pòt la byen laj. Depi anba nan papòt la, rive devan lameri, rive nan wout kote y ap depoze pou l al pran, pou l al Okap. Se sa, se de bèl bagay. Bèl, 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 bèl bagay. Fò n pa bliye tou te gen fanfa tou wi. Pa te gen fanfa wi. Oh, fò gen fanfa. Sipriz, ah wi. Te gen sipriz pou Ariana. E m santi aswè a l pral dòmi ak kè kontan. M konn aswè a, li pral lapriyè, li pral di Bondye mèsi dèske fè l genyen batay la. E l ap remèsye lè jeni ki te ede l atravè le doyen Robert Etienne ki te bay modòd ke Ariana ap genyen batay la, Ariana ap chanpyòn, e l chanpyòn vre. Alò, e yo mete. Malgre ke le pti pwofèt Mackenson ki te depase lè bòn, ki te depase limit, ki te sòti nan ran, ki te sòti nan ban, ki te sòti anndan kay la, ki te ouvè pòt la, li kanpe deyò a, nan solèy la, l ape pale difamasyon pou dekouraje Ariana. Mais alors advienne que pourra, le monde célestial, anime le monde mystique, te kanpe pou Ariana, wi, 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 li genyen batay la. Alò pou Ariana kapab. E nan dènye pòtay pandan Ariana pral sòti nan dwàn nan, HSS se bèl bagay, fanfa. E yo pa kite Ariana mache a pye menm. Yo pote l wi, yo pote l wi. Yo pote l anlè nèt wi. Ou konprann? Yo byen pote l. Pèp la gade, pèp la resi rive yon lè sa fè m sonje lè Jezi Kris t ap antre a Jerizalèm nan dimanch Ramo, kote pèp la t ap chante, Ozana, béni soit celui qui vient au nom d'Israël. E lòske y ap chante pou Ariana ki genyen batay la, hein? Ariana pa t koute moun. Si se kèk pwotestan, pitit kèk pwotestan, yo t ap di l pale men revelasyon yo fè. Yo t ap benyen larevelasyon pou fè l tounen. Men Adrian Ariel la te di menm jan ke David te di, advienne que pourra, sa gen, gen, sa k rive al rive, l ap gen batay la kanmenm. E te kraze tèt Sayil, tèt Golyat. Ariana leve defi a devan Mackenson. Mackenson, si w di w se pwofèt, a monchè, fè prèv de pwofèt ou a. Bab fache wi. Mwen m fè prèv. Bab fache wi, Viv Ayiti. Etan kòm dwayen, jodi a m fè bout jounen anba dwàn nan. On te la tou? M kite travay pèsonèl mwen. M al asiste Ariane k ap vini, k ap resevwa onè, merit, laglwa, lafelisitasyon, le bonè ki t ap tann li. Hein? Kado sou kado, surprise sur surprise pou la petite Ariana ki ak kale l genyen batay la. E dans le monde, l ale nan yon peyi mistik an Afrik. Mistik wi. Anyen mal pa fè kè l sote. Afrik se yon peyi mistik. Sa fè m santi ke m ap nan yon ti bagay ou menm k ap antreprann yon batay, pa okipe pwotestan k ap vin fè fo revelasyon pou dekouraje w. Ariana pa okipe pèsòn. L avanse e l genyen batay la. Yo te fè atak sou Ariana? Y ap bay ti revelasyon kwochi. Bon, si se pwotestan yo, sitou pou moun batis yo, k ap dòmi vant yo plen avèk spageti, avèk aransò k ap bay vye pwofesi kwochi pou Anaya pa ta al genyen batay la, l ale. Pye l glise. Yo ap bat pou yo te mete l atè, men yo pa kapab. Sa Granmèt la, sa Bondye pwomèt ou ap ou ye a, w ap sa kanmenm. Men di nou non mèt Bab, e pou Ariana te kapab rantre yo te mete yon kapèt wouj atè a. Donk poukisa se koulè wouj la yo chwazi egzakteman? Koulè wouj, la viktwa. Yo bale l byen bale wi, tankou se Jezi k ap rantre wi. Wi yo bale l, yo pwòpte l, yo pase vacuum sou li, yo pwòpte l. E Ariana te ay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 ! Ariana rantre avèk le drapeau haïtien sou tout kò l nèt, nan foula nan tèt li, drapo ayisyen, wòb li, drapo ayisyen. Ou te wè Ariana? Wi, mouchwa l, drapo ayisyen. E l pa t pran pòz gran sire, li mete l byen senp pou l pale ak tout moun, men elas, li pa t kapab. Li fè bizou pou yo wi. Li fè bizou pou tout moun an jeneral. Li fè youn pou mwen m sezi. M te timid. E pa pou ou sèlman. Viv Ayiti ou cho! Li fè l pou tout pou Non mwen fanm nan te espesyal. Fanm nan te espesyal bab. E lè w gade Okap kanpe. Men pèp la gentan ap tann li ankò wi. M pa konn ki bò l dòmi aswè a. Okap l ap dòmi paske li pa ka rete. Li pa ka rete. Li pa ka rete. L ap dòmi Okap nan otèl. Swa demen oubyen lendi l ap pran avyon pou al pou Pòtoprens. E yo pral tann li ankò eskòte. E m fè felisitasyon ak kòmandan le commissaire de Wanament, le commissaire de la police, le commissaire du gouvernement, a dwayen an, a jij denstriksyon an, fè yo tout konpliman ki te ale yo pòte soutyen yo bay Ariana. Men Bab, e pandan Ariana sou machin nan konsa, donk li soti pa anlè. Donk sèl ti bout pa, sèl ti bout anlè l ki parèt pou l salye fanatik yo, pou l salye e pèp la tou. Alò nou wè Ariana li ki te vin rive yon kote li kriye. Donk èske poukisa l te kriye a daprè ou menm? Men mwen menm tou m t ap kriye tou. Ou te kriye tou? Paske sa, kè l emu. Kè l touche, li pa t janm atenn si pèp ayisyen t avè l konsa. Tande koze. E yo ba nou, yo ba nou machin, hein? N ap avanse, n ap kontinye. Yo ba nou yon machin, tèt la dekapotab. Kote gen yon ti espas li ka rale vit la pa dèyè, fè tèt li kanpe anlè. Tout rès kò l anba. E, sa ki pi bèl la, pandan l nan machin nan, tèt li anlè, je polisye yo nan kat kwen, anndan jipèt la ap gade. Ou pa wè nèg yo non, men nèg yo ap gade deyò. E men nèg yo prèt pou yo te ouvè pòt machin nan menm. Pou mwen di wouj, siwona ka san vagabon sa a. Men pwofèt Mackenson, al chita yon kote, Ariana genyen batay la, li genyen, li genyen l nèt. Epi lapè. Epi tou lapè. Men, Fèmen bouch ou! Èske ou gen yon pwoblèm pèsonèl avèk pwofèt Mackenson, donk ki fè a chak fwa ou toujou ap pale, ou toujou ap pale avèk yon ora pou Le pwofèt Mackenson, li depase lè bòn, li depase lè limit, li sòti nan ban, li sòti nan klas la, li sòti nan biwo l, pou l ap atenn pou l ap jete yon moun ke Bondye chwazi pou li yon bagay. Mwen m p ap dekouraje. Kisa k ta di jodi a? Robert Etienne, dit Barbe, ta sur le terrain mystique, très populaire, très connu, le monde entier ap mande kote nèg sa te ye. Ariana te bese l pou l monte. Robert Etienne te desann li pou l monte. Men pa konprann. Pawòl nan bouch ou pral afekte Ariana. Pa konprann vye revelasyon kwochi w yo, vye revelasyon vant ou plen avèk spageti avèk aransò pral detounen w. Ou jwe Mackenson wi. Pwofèt Mackenson, vant ou te plen avèk spageti ak aransò ki fè w bwè dlo glase, sa vire tounen gòj ou cho, ou pran depale. Kontwole lang nan bouch ou. Moun Bondye beni an, pèsòn pa ka modi l. Aha. Men kounye a, donk nou ta renmen konprann paske ou sot mansyone ke Afrik se yon peyi mistik. Donk Ariana ale, li genyen e li retounen. Men sa ki atire atansyon nou, te gen anpil tiktokè, anpil enfliyansè e afriken ki te la tou. Donk nou pa konnen, daprè ou menm kisa k make prezans yo la? Paske te gen anpil anpil tiktokè e enfliyansè e afriken ki te vini tou. Yo vin gade pou wè kouman bagay la pase pou Ariana. Sa l te panse a e pa sa. Yo te panse ke Ariana p ap resevwa yon onè tèl kèl ke l resevwa jodi a. E tout pèp la kontan. Men yo vini nan menm machin avèk Ariana wi. Wi, yo vin gade menm. Y ap rapousuiv tout pakou yo pou yo wè èske yo menm nan tou pa yo a, èske lè yo rive Pòtoprens, y ap resevwa yo menm jan avèk Ariana. E Ariana genyen batay la. Donk le prophète Mackenson, pe la. Pe la. Le prophète Mackenson, pe. Men kounye a antanke yon dwayen ki wè pi lwen pase nou nan mond mistik la, donk, kòman mond mistik la reyaji donk avèk aparisyon Ariana an Ayiti? Ah non monchè, le monde mystique kontan monchè, paske se sa yo t ap atann. Yo t ap atann pou Ariana genyen batay la. Èske sa ou di a veridik? Yo fè konprann ke Ariana se ansanm avèk maji li genyen batay la. Èske sa veridik? Yo te di David li twò piti pou l al goumen a Golyat. Yo t frè David te di David ou twò cho devan bann. Mesye te di Jozèf, ou pa pitit Benjamen non, lage nou nan yon sitèn pou l pèdi lavi l. Yo vann li kòm esklav. Jezi Kris parèt, Sadiseyen, skrib, Farizyen, les hypocrites, les bloffeurs, les grands enchanteurs, les grands maîtres, te di, N'est-ce pas le fils du charpentier? E pa ti nonm chapantye a sa? Yo meprize l wi. Yo meprize l. Sa ke yo te fè pou Robert Etienne nan legliz Batis de Wanament, kote pastè Paulin Joseph avèk ekip li yo te imilye Bab, te imilye Robert Etienne. Men lè vin wè ke Robert Etienne ap briye, Kè yo kase. Kè yo kase. Men di nou non mèt Bab èske sa gen yon sòt mistik dèyè do l, chanpyòn Ariana a? Y ap toujou di se afè mistik. M sonje m t al nan misyon Gonayiv, ka pastè Ronald Théophile, gen yon sè k te di m, men priye w ap priye avèk moun yo, èske se pa avèk lwa nan tèt ou w ap fè sa? Se sa ki fè, lòske m t al nan legliz batis pastè Widelin Jean, nan Ti Lorye nan Wanament, misye te mande pou m al temwaye, yon fason pou jete diskredi m, pou jete valè m nan asanble a. M pa t okipe l. Y ap toujou di Ariana se pwen l pran. Kite dwayen Robert Etienne vin nan kite chemen li a, vin yon lòt chemen. L ap fè mirak, yo ba li se lwa. W ap jwenn sa pou dekouraje w. Men kenbe la. Vole ponpe Ariana. Genyen batay la. Genyen batay la. Men di nou non mèt Bab, èske lè w ap fè, lè w ap denonse moun yo konsa, denonse pastè konsa, èske w pa pè? Èske w pa pè pou yon bagay pa rive w? Paske yo fè l vre. Wi, menm si yo fè l vre, donk w ap denonse yo, donk. E sou rezo sosyo, li fè l vre. Yo fè l vre. Goy Ayiti, ou renmen sa wi. N ap salye Kilti Lakay 509, yon gwo bout tonton platfòm wi. E m gon polisye ki di m li pè pou mwen. 88. Pou nèg yo pa voye fizye m. M te reponn li, m te di l gade monchè, m pa manje nan men yo, m pa monte machin yo. Ou pa pral lakay yo. M pa pral lakay yo. M pa dèyè pitit yo, m pa dèyè madanm yo, m pa plen grangou ba yo, m pa di yo m gen pwoblèm, pase men pran mwen. Non. Ou rete nan limit ou. M rete nan limit mwen. Donk Ariana loreyat, li loreyat, aprè Bondye, Bondye te avè l, li gen batay la. Lè lòm pa vle wè w ap fè pwogrè, yo di se dyab, yo di w gen yon lwa, yo di se yon movèzespri, yo di se yon zonbi. Yo ba w tout kalite defo k genyen. Men, ou konn sa ki pi dou a, Mèt Bab? E Dominiken yo tèlman sezi aksyon sa, yo monte yon gwo vye bout dwòn tankou se yon avyon, wi. Donk, yo monte yon gwo vye bout dwòn tankou se yon avyon, wi, pou yo kapab filme aksyon an pou yo poste tou, wi. Dominiken yo filme bagay la paske yo pa t kwè. Se lè yo wè, y a kwè. Kòm gon chan ki di, genyen pwisans. Genyen pwisans. Nan amou Sovè a. Sèlman kwè. Wa wè grandè Bondye. Jodi a anpil pwotestan ap di Bab se bòkò, Bab se malfektè, Bab se mètdam, Bab se sesi, Bab se se lòt bò. Men w poko janm jwenn Bab nan kwen kay bò lakay ou. Konbyen moun ki kapab di m yo te wè Ariana t ale Jeremi tankou le prophète Mackenson? Jeremi li t ale? Li t al Jeremi. Sa l t al fè, Bab? L al pran fòs. Donk, l al fè yo priye ansanm avèk li, Bab. Priye. Donk, moun nan ka al priye. Donk, gen pastè Jeremi ki gen plis pwisans, al priye ansanm avèk li. L a priye ale. Donk, kisa ki kache Jeremi konsa, Bab? Yon fòs mistik la. Nan kafou kat chemen. Lè w rive sou la men dwat, w ap desann. Bon dja, ou nan domèn nan. Jeremi, wi. Wi. Alò, di nou non, Mèt Bab, e.